Debouche non. Joe, ouvè cheri. Ah, ou pa t konnen, ou pa t konnen, ou pa t konnen, ou pa t konnen, cheri. Aha, ou pa t konnen sipriz sa m te sere pou ou a. Eh? Mwen pare mwen mesye m pral manje vre. Cheri men m paka pran tan ankò vin nou manje tande. Bonjou bonswa mes amours kòman nou ye? Jodi a se yon jou espesyal pou mwen paske m gen yon moun ki trè chè pou mwen ki avè m la jodi a si n ap gade n ap wè yon mesye chita sou tab la sa se papa pitit mwen ki vin ban m yon vizit apre 3 zan ke mwen pa janm wè li, li ban nou yon sipriz maten an li ban nou sipriz men li menm li di m li gen yon sipriz mwen menm m pa konn kisa l ye. M pa konn ki sipriz li ye. N ap rete swiv videyo a pou jiska lafen pou m kapab wè kisa l pral di epi tou pou nou ka tande l ki pral fè yon ti pale avèk nou malgre m pa konnen si l vle pale oubyen si l gen yon bagay sou kè l pou l di. Sa se papa princess mwen an ok. M pa konnen kisa l ap di a fanatik yo. Ou gen yon bagay ou vle di avè yo cheri? Bon, mwen santi mwen kontan, se yon jwa pou mwen paske pou mwen an prezans se tout fanatik ou yo, cheri fò mwen di w mwen santi se yon plezi, ou konprann. E mwen kontan anpil menm lè chalè a yon ti jan l ap ba nou pwoblèm. Men mwen kontan anpil e fanatik yo mwen di nou bonswa, mwen di nou bonjou pou lè nou kapab wè videyo a. Epi pa bliye nan videyo a e fòk nou like e pataje. Ok pou nou kapab avanse plis fòk nou fèl konsa. E nap rann nou sèvis la pou nou fè sa. E nou wè jan dam nan li fè tout efò li, li ansanm avèk nou tou. Mwen ta kontan nou, mwen ta renmen ke nou menm nou ba li apui pa nou kòman nou kòmanse fèl deja deja. Mwen kontan epi jodi a mwen wè se yon jwa, se yon plezi pou m te kapab fè yon ti pale ansanm avèk nou. Malgre nap prese, nap kouri e chalè a ap vanse sou nou la, ap jis nap fè yon ti pale ansanm avèk nou. Mwen kontan non pa mwen se Andrés, e se mwen menm ki papa prensès la, kòman li fèt sot di nou sa deja, nou gentan konnen deja. Mwen felisite nou anpil e mwen kontan. Mwen kwè se yon pwochèn fwa m ap kapab pale plis ansanm avèk nou, pou jodi a mwen pale kout paske mwen pral degaje m la kounye a pou wè tout bagay sa, tout bèl bagay sa n ap gade la sou tab la. E mwen di nou bon apeti, tout sa k ap gade yo, epi a bon sèvis. E a buen tiempo an español, bon apeti an fransè. E m pral kòmanse manje, mwen swete nou tou n ap manje ansanm avè m. Ok, mwen swete n ap manje ansanm avèk nou, avèk mwen, mwen kontan anpil. M tèlman kontan, m pa konnen kouman m ta pale avèk nou ankò. Wè jodi a se yon plezi pou mwen pou m wè nou, pou m ap gade nou. Ebyen, mwen swete nou bon apeti e a buen tiempo y buen provecho y un feliz cumpleaños, un feliz anivèsè mwen te kapab di, pou mwen jodi a se yon anivèsè n ap fete anivèsè mennaj mwen n ap fete ansanm avè l, men li prepare, nou prepare ansanm tout bagay sa yo, men li pa t konprann sa k ap pral fèt la, men m lage l konsa, ou konprann, m lage l konsa. Mwen kontan wè nou anpil, mwen kontan wè nou anpil, pa bliye pataje e like videyo a ok. N ap wè yon mesye ki kanpe bò kote papa pitit mwen. Mesye sa a se yon moun ki trè chè pou mwen, ki trè enpòtan pou mwen tou. E ta sanble li menm avèk papa pitit mwen te fè yon sèl jodi a pou yo te kapab vin ban m yon sipriz. Malgre m te byen pare pou yo tou, gon bagay ki di w byen jwenn, byen kontre. Yo pa t atann ke m ta fè preparasyon, yo just pran vini sou mwen la bo, epi tou yo sezi tou. Yo vin ban m sipriz e m te kite yon sipriz pou yo. M ap kite l salye fanatik yo, si l gen yon bagay pou l di, pou l kapab pale avè yo. Fanatik yo, a nou tout, salitasyon. Mwen menm se yon papa visye, pandan papa prensès la vin fete, epi papa visye a swiv papa prensès la, pa pot kòb, pa pot anyen, mwen m vin manje. Mwen la mitan manje ki la a, m ap manje la mitan ladan l. Epi tou m ta swete, pandan m ap manje tou, fanatik k ap gade yo, m ta swete n ap, m ap brase bouch mwen epi n ap vale, epi konsa m kwè n ap plis jwenn yon pi bon gou pase m. Epi m ta swete tou nou like, nou pataje, nou fè tout bagay ki bon pou nou. Mèsi ansanm a tout moun, mwen m pral manje, m pral plen vant. Bye bye, bye bye. Ok mes amours, jodi a m santi m fyè, mwen santi m kontan, tankou m sot di nou deja talè a nou te wè mwen t ap pale, nou te tande vwa m alò nou pa t wè m. E se mwen ki t ap filme paske prensès la okipe, prensès la an jwa jodi an paske papa li vin vizite li. Apre 3 zan, sa fè l anpil byen, men y ap benyen, nou p ap gentan wè l. Kòm lè a ap avanse sou nou, nou pral manje, n ap di tout moun, e sa byen fè nou mal paske ou pa ka la avèk nou pou manje ansanm avèk nou, men m panse ou pa la an chè, men an espri w ap manje ansanm avèk nou. E n ap di a tout fanatik fidèl nou yo ki toujou la pou nou, pou sipòte nou nan chak bèl videyo nou lage, nou renmen w anpil, e si w renmen travay k ap fèt la, n ap mande w pataje videyo a, like li, epi kòmante. M renmen nou anpil. A la pwochèn, n ap wè nan lòt videyo.